Èske w konnen legliz la byen? Tantasyon. Tantasyon soti nan yon mo laten ki siyifi eseye, mete a leprèv. Nan eprèv sa a, se de chwa. Oubyen eprèv la kondui w pou fè peche, oubyen tou eprèv la ka pa pouse w, kondui w pou fè peche. Lòm lib, ou kapab chwazi byen, ou kapab chwazi mal. Nou wè nan paradi terès, Adan e Èv, Satan te tante l, yo tonbe. Nou wè Jezi, apre ke Jan Batis vin batize l nan Jouden, avan l kòmanse ministè piblik li vè lèzane 27, 28, dyab la tante l. Jezi reziste. Li pa tante, li pa tonbe ni nan tantasyon pou pouvwa, ni nan tantasyon richès, byen latè, ni nan tantasyon fè wòch tounen pen, goumandiz. Tout moun tante, tout sen yo tante. Ou kapab tonbe, ou kapab reziste a la tantasyon. Nou genyen 3 sous de tantasyon. Bondye pa tante moun. Tantasyon se yon envitasyon ke pou fè yon bagay ki mal, men ki pran aparans byen. Premye sous tantasyon, se dyab, Satan. Satan toujou ap met po mango anba pye nou pou n pran so kabrit. Satan pa vle nou rive nan syèl la, li toujou ap met yon seri de lide nan tèt nou pou n fè peche, de tèl sòt ke nou pèdi ni sab ni krab. Dezyèm sous de tantasyon se nou menm menm. Paske nou se pitit Adan ak Èv, nou fèt yon seri de move tandans, de movèz enklinasyon ki nan nou menm menm. Se sa yo rele la konkipisans. Ou wè depi timoun nan tou piti, li deja gen yon seri de move pli, defo nan li menm. Nou fèt avèk yo. Twazyèm sous de tantasyon, se mond kote n ap viv la. Move egzanp nou wè nan je nou. Yon seri de vye pwovèb, vye maksim, vye lide, kou wè lè yo di w konsa, se pa mwen k pou ranje peyi a. Plimen poul la depi w pa kite l rele. Oubyen ankò m pa chita, m chita s on sak sik, se nòmal pou m niche dwèt mwen. Donk se yon envitasyon a la kòripsyon, a pran sa k pa pou ou. Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Donk lemond gon seri de maksim, de lide konsa, de panse, si w koute yo, ebyen w ap fè travay Bondye vre. E Satan ki pi wize pase pinèz nan panno kay, li toujou prezante mal la sou aparans byen. Donk 3 sous ki de tantasyon se Satan, nou menm menm, la konkipisans, move tandans, move enklinasyon nan nou menm, e lemonn, monn ke n ap viv ladann nan, avèk tout vye panse l, vye opinyon l, les médias, tout sa ladann, yo se yon sous de tantasyon pou n fè sa k pa sa. Mentnan, tantasyon, li gen plizyè etap ladann. Tantasyon an li menm se pa yon peche, men se lè w tonbe nan tantasyon, se lè sa w fè peche. Tantasyon gen 3 moman, 3 etap. Premye etap la, se la sijesyon. Dezyèm etap la, se la delektasyon. Twazyèm etap nan tantasyon, se laksyon. Premye etap la, se sijesyon. Nou wè o paradi terès, dyab la prezante pòm nan, li bèl, li dezirab. Jeneralman, avan w fè sa ki mal la, li toujou parèt bèl nan je w. Li toujou parèt bèl. Ou wè ke si se dwòg la, ou wè l ap fè w hay, si se fònikasyon, ou wè se yon bèl ti gason, se yon bèl ti fi, w ap pran plezi w. Donk, li toujou parèt bèl o kòmansman. Se kòmsi yon bèl tapi wouj, men Satan pa janm kite w konnen anba tapi wouj la, gen yon ravin ki chaje avèk pikan, avèk moso boutèy, avèk koulèv. Latantasyon. Sijesyon se lè w kanpe devan bagay la, ou gade l, ou di kèt, ala bèl, mwen santi m ta fè sesi, m ta fè sela. Epi w ap kalkile nan tèt ou, wè tout plezi ou ta pran, ou wè si w ta pran kòb sa, men konbyen perik ou t ap achte avèk lajan sa, konbyen bèl zanno ou ta achte, ou t ap fè sesi, ou t ap fè sela. Si se pouvwa w t ap pran, men sa w t ap fè, ou t ap sesi. Wè, bagay la bèl devan w. Si w twonpe mari w, twonpe madanm ou, li t ap bon, yon bèl gason, yon bèl fi t ap okipe m. Vwala la sijesyon. Men la poko gen peche toujou. Kounye a w pral komèt peche a, se lè, alò, peche a kòmanse depi lè w pran plezi l. Premye etap la sijesyon, ide mal la vin nan tèt ou pa fè peche. Men lè w kòmanse la sijesyon, ou kòmanse ap pran plezi l nan tèt ou, paske Jezi di konsa w pa bezwen poze aksyon pou fè peche a. Depi l te gen nan lide w, ou deja komèt peche a. Donk nan dezyèm etap la, sijesyon, peche a deja fèt. Kounye a peche a konsome, se lè w pase a laksyon. Non sèlman ou wè lajan ta bon pou ou, eksetera, men ou chèche yon jan, ou vòlè kòb la. Ou fè adiltè la, ou pase a laksyon. Mentnan, yo rekòmande nou lè n tantasyon pou n reziste a la tantasyon. Pa lapriyè, sitou. Lè ou gon tantasyon, ou lapriyè. Lè w lapriyè, Bondye ba w yon gras espesyal. Li klere lentèlijans ou. Paske Satan malen, li prezante w mal la sou fòm yon byen. Men lè w lapriyè, Bondye ba w yon gras espesyal, se yon SOS, yon sekou espesyal ou mande l, e li fè w wè mal la se yon mal li ye, se pa yon byen li ye. E dezyèm sekou Bondye ba ou, dezyèm gras Bondye ba ou, lè w lapriyè l, lè w lapriyè l, lè w gen tantasyon, li ba w fòs, li ranfòse volonte w. Paske pafwa, ou wè se yon mal, ou wè si w poze tèl ak, l ap pote pwoblèm pou ou, men ou pa gen ase de volonte, ase de fòs pou w pa fè l. Donk, lè o milieu de la tentation, ou lapriyè Bondye, li ba w yon gras pou klere lentèlijans ou, pou l wè, pou l montre w ke sa ki parèt sou yon fòm byen an, men se yon mal li ye. Dezyèmman, li ba w yon lòt gras ki pèmèt ke ou gen fòs, kouraj pou pa ale dlavan, pou pa sikonbe. Mentnan, chak fwa ou reziste a tantasyon, se yon viktwa ou pote sou dyab la. Se yon viktwa non sèlman pou ou, pou vi espirityèl ou, men se yon viktwa ke w pral pataje an vèti de la communion des saints avèk tout moun k ap viv sou latè ki fè pati de legliz militant. Lè w tonbe, lè w fè peche a, se pou w leve toutswit. Al jwenn yon pè epi konfese. Si se pa yon peche grav, di acte de contrition, je confesse à Dieu, bat lestomak ou, fè Sòm 51, mande Bondye padon. Men fò w leve toutswit. Paske, lè w fè peche a, w tonbe ladan l, epi w rete ladan l, ou fè l 2, 3, 4, 5, 6 fwa, li vin tounen yon vis, li vin tounen yon abitid. Peche a pran rasin nan ou menm e l pi difisil pou sòti ladan l. Donk, imedyatman w tonbe, kore avèk yon konfesyon. Se menm jan nan tan lontan, lè machin yo pral monte sou mòn kabrit, e motè a pa bon, se yon motè pèpè, lè machin nan ap fè bak, fòk yon travayè ki gentan desann, kouri, bloke machin nan, kore machin nan avèk yon mòso bwa. Si l pa fè sa, machin nan, kamyon an ap degrengole desann e l pral bay gwo katastwòf. Ou menm, lè w tonbe, kouri vit vit, kore lavi w avèk yon bòn konfesyon. Donk, n ap mande e Bondye pou ba nou fòs kouraj pou n pa sikonbe nan tantasyon, jan nou di sa nan Notre Père. Paske Satan avèk moun li yo ap toujou bwè labouyi a cho sou lè kote, li rize anpil, l ap montre nou mal la son aparans byen, epi se konpon ou konnen. Donk depi ou gen tantasyon, lapriyè, e Bondye ap ba w sekou. espesyal pou ke lè w gade nan mont ou, ou pa wè l 13 è. Nan lapriyè di Notre Père, nou di, ne nou pinga li kite nou, pinga Bondye, mande Bondye pou l pa kite nou sikonbe a la tantasyon, pou l pa kite nou pran nan pyèj.